Chita la, m poze m la nan yon ti blòk. Ti blòk la frèt, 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 men nou poze w la, ou pa ka wè non moun parèt la. Ti fanm parèt la, ou nan yon kay, ou pa ka wè non moun pou fè manje ba ou, ou bezwen yon ti fanm pou met nan kay la, ou pa ka jwenn. Sa k pase? Medam yo genlè pa vire nan blòk sa la ditou, ditou, ditou menm. Se m bezwen ti fanm la. Pa gen menm Big Zo. Pa gen menm. Non mon Dieu. Ba, ba, gad valiz ou. Anyen k ladan l. E bwè bagay ladan l konsa m gen swa. Pen m ap vann ladan li frè. Hein? Pen m ap vann w ap achte? M prèske pa manje bagay sa yo non men. Bagay sa m Peyi a tèlman di wè menm a dlo m ap mache m manje pen tou menn. Yo, antoulèka menn, sa w konnen la menn? Ou konnen menn, nèg pa gen tan menn. M bezwen yon bèl ti grenn fanm menn. Gade, misye sou menm dosye avè m la wi. Ah, ou poko janm. Pa dat m chita la menn, m ap veye w, m ap veye anba la, m poko janm. Yo, e pa fanm m pa genyen non menn. M kwaze avèk yon bèl fanm Okay, tonnè kraze m ba l tout yon diri blan mwen, li met sik ladan l fè dous. Yo! Antoulèka menn, sa k pase menm nan lari a la menn, toujou gen bèl ti ledi k pase la menn. Bon dat m chita la m poko janm ka jwenn youn la. Tonnè boule m, pou jan m wè figi w chaje ak grès la, tonnè boule m, fanm sa, si mete nou toulède kanpe, nou toulède ay. Fanm nan tou jwenn lwil, m al achte lwil ankò baz. Woy fout! Men fanm sa, si l pase la baz, li p ap chwazi w non, pase figi w gen plen lwil, e mwen menm wè bèl ti gason. Yo, m ap parye yon bout pen avè w baz. Ann parye, ann parye non. Ah, ou pa, bon, ou pa menm gen kòb menm pou achte pen menm. Ou ka, ou wè la, ou wè ti fanm sa k pase la? Tande monchè, chita monchè. Ou wè ti fanm sa k pase la? M pa vle pran l, wè m te gen yon fanm m te kwaze ansanm avè l, li mete, li mete. Ah men si w pa vle pran l, ban m pran l baz. Pase mwen m bezwen youn baz. Fanm ka, ey, ou ka toufe espageti avèk sachè wi menn. Kisa w di a sa? Men antoulèka papa, al fè yon teste, al kanpe al fè yon teste pale ansanm avèl. Gèt! Ah bon? Twa kat ki mwen anba bwa w la wi menn. Merd! Antoulèka frè m, ann fè yon ti chita la pou n wè si l p ap pase la ankò. Gèt! M ap fini, m ap fini. Si bagay yo pa bon vre. Men antoulèka frè m, lage pye non frè m. Kòman w ap jwenn li? Cheri m di w anba bwa gen 3 kana ladan l. Alo, alo, sa w genyen, sa w genyen? Kòman w ye, kòman w ye? Ou wè m mouye? Oh, kòman sa? Kòman w fè ou voye m anlo? Non, fò m ta mande w si w wè m mouye, bon ou pa wè m mouye, mande, demwazèl, demwazèl, sa w gen, ou make rete epòl mwen wi. Mwen w son bèl timoun, renmen mwen mwen, kòman w ye? Kisa w bezwen wè nan bèl mwen? Oh. Ou rekonèt mwen? E pa de grenn je w ki pa pete ki fè w wè m? Sa t yon ti gason dwòl mesye. Sa w fè konsa, sa w fè konsa, ou son bèl timoun, son ti vye bon. M ap rache figi w wi si w manyen m ankò. Ooh, bon dous. Mwen k di w sa. Antoulèka de kisa nou t ap pale la? Fò ta m tande kòb, fò ta m tande bay kesyon pawòl de kòb. Kòman sa? Ay fout! Hey! Sa w ye, sa w ye, sa w ye, sa w ye? Hey! Bon, antrav pa mal nan ki m pran la mezanmi. Kounya la, cheri sa m te di? A pa sa menm la chache apiye l sou mwen. Kèk mimye oubyen kèk kèlkon. Oh, demwazèl konsa ou moutre w pale avè moun menm? M pa di w. Fanm isi, fanm isi baz, sitou depi fanm nan soti Gad sa menm nan, yon gwo Léogâne, valiz nan Jakmèl do l, baz. yon gwo valiz nan do l, yon ti po nan men l, sanble a yon machann Penk nan valiz la, pen, pen, n ap ba w pen pou manje si w renmen avè m. Li gentan damou m la, li di penk ladan li frè m. Ou genlè pa tande nan zòrèy ou. M di w konsa ou sanble a yon machann pil. Pil w ap vann? Anben cheri, cheri, m ta vann ou 3 pil pou met nan mouda w. Yo di w mouda m konn pran pil. W ap di m m ap vann pil. Anben. Sa w la? Kisa? Sa w la? Ou pa yon fanm k ap vann aransèl li ye? Ou a menm. M byen kontan w konn sa. M byen kontan w konn sa. M ap vann aransèl. E fanm sa k ap kwit diri blan yo met sik ladan l lan? Sa w.